Salut tout moun, non pa m se Lili Haiti, jodi a m ap prezante w 10 bagay ou dwe konnen sou Chili. M ap envite w abone nouvo chanèl mwen an Lili J. Si w vle konnen m plis, lyen an ap nan deskripsyon videyo a. Abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w pa rate youn nan videyo k ap vini yo. An nou kòmanse. 10. Gen anpil teyori sou sinifikasyon non Chili a. Men kounye a, teyori ki pi asepte a di ke li soti nan tribi Aymara Chili, ki gen sinifikasyon kòm kote ki pi lwen sou tè a. 9. Chili se peyi ki pi long ak etwat nan mond lan, e l pi long nan mond lan ak 4329 kilomèt nan longè, ki ekivalan a yon dizyèm nan sikonferans sou Latè a. Men pati etwat li se 90 kilomèt ant pwent. Nimewo 8, Dezè Atacama se li ki pi sèk nan mond lan, epi li gen rekò paske li te fè 400 ane san yon sèl gout lapli, ant 1571 a 1971. Li gen yon estansyon apwoksimativ a 105 000 kilomèt kare, epi li gen tanperati ki depase 40 degre. 7, Tranblemanntè ki pi fò nan listwa te fèt Chili. Yo rekonèt li kòm gwo tranblemanntè Valdivia. Li te pase 22 me 1960 a 3 zè 11 PM e li te gen yon grad de 9.5 degre Richter. Chili se dezyèm peyi ki pi sismik nan mond lan, jis dèyè Japon. 6, Diven Chili a pwodui regilyèman depi diznevyèm syèk la. Sepandan, bon jan kalite li te ogmante depi dènye ane yo, nan ventyèm syèk la. Depi nan kòmansman li yo, Chili te vin youn nan ekspòtatè diven ki pi eksepsyonèl atravè lemond. E l se premye ekspòtatè nan Amerik ak emisfè sid la. Sa fè l katriyèm nan mond lan. 5, Gwo edifis Santiago ki sitiye nan kapital chiliyen an gen 62 etaj e 3000 mèt wotè. Li pozisyone kòm edifis ki pi wo nan Amerik Latin e l depase gwo edifis Central Park nan Caracas kòm sa ki pi wo nan Amerik di Sid. 4, Chili se youn nan sèlman 2 peyi nan Amerik ki gen pouvwa gouvènman li yo nan diferan kote. Li gen pouvwa egzekitif ak jidisyè a nan kapital li Santiago, e pouvwa lejislatif la nan Valparaíso. Lòt peyi ki gen yon divizyon menm jan ak sa se Boulivi, ki gen pouvwa egzekitif ak lejislatif li nan Paz pandan ke sistèm jidisyè a se nan kapital li Sucre. 3, Chili gen 2181 ilo ak 3769 zile, ki fè yon total de 105 561 kilomèt nan zile. Peyi sa se sèl peyi nan Amerik ak yon gwo kantite zile ak achipèl. Nan Amerik la, sèl teritwa ki sanble ak sid Chili se eta Alaska. 2, Chili se yon peyi nan emisfè sid e l gen pi gwo kantite jaden glas. Yo se, Campo Nevado ak 2000 kilomèt kare, Campo Darwin ak 2300 mèt kare, ak Campo Patagónico Norte ak 4200 kilomèt kare e Patagónico Sur ak 16 800 kilomèt kare. Nimewo 1, Chili se youn nan peyi ki pi montanye sou planèt nou an, ak 63.8 nan teritwa nasyonal li konfòme pa mòn. Nan yo 2000 se vòlkan, e nan yo 500 gen aktivite. Sa pa etone ke vòlkan ki pi wo nan mond lan nan teritwa l. Li rele Nevados Ojos del Salado, ke l pataje l ansanm avèk Ajantin. Si ou te renmen videyo sa, pa bliye pataje l, bay like e kòmante kiyès nan bagay sa yo ke ou pat konnen. Pa bliye abòne nouvo chanèl mwen an si w vle konnen m plis, Lili J. Lyen an ap nan deskripsyon an e nan kòmantè a pou ou. Abòne chanèl sa, peze ti klòch la pou pa rate youn nan videyo m yo. A la prochèn. Bye bye.